Bonswa, bonswa tout moun. Gaby Show kontan antre lakay ou pou on lòt soti de emisyon paw lan. Si w fèk branche, konnen w ap gade on sèl emisyon, on sèl Gaby Show pou tout on mond. Nou nan lakou Sendomeng, kote ke ou konnen nou te vin nan wikenn viral, n ap trip, nou te vin enjoy nou pou nou te vin fete avèk Deji nan tèt mwen, pitit gason m. So, epi kounye a m tou pwofite ap fè emisyon avèk kèk enfliyansè nou genyen nan Sendomeng. Bonswa mes amours, kijan nou ye? Bonswa Gaby Show, kòman w ye? Men nou la, n ap gade, m tande nou k ap jere Sendomeng nan, nou k ap viral Sendomeng nan. Kès ki bay sa? Oh, Paola. Nou pral di sa. Ah, ok. Ok, n ap kòmanse pa prezante nou. Kòman nou rele? Ah, mwen sou kòmsi platfòm rezo sosyal mwen, mwen se Oli Rich. Bon non m se Dorvilier Oli. Se sa. E sou tout platfòm yo, mwen se Double Selecta. E bon non m se Lenerson Lapierre. Kòman? Double Selecta? Wi. Poukisa w rele tèt ou Double Selecta? Non, non m li sòti. Ah. Nou konnen gen bagay m pa konnen, se yon ti granmoun m ye, gen bagay m poko konnen. Donk e sa fè m poze. Men m santi nou tandi, nou pa alèz. On emisyon chill, on emisyon relax, wi. Bon, l fèk kòmanse, sa w gen la. Bon, l fèk kòmanse. On emisyon relax li ye, wi. Non, non, poze. E trip nou pral trip, wi. Nou pa ka tou montre longè nou. Ah, sa vle di nan ba chal? Ya, nan ba chal. Ah, ok. M konprann. Nou vrèman kontan pou nou gen 2 jèn sa yo ki avè nou sou plato Gaby Show. Jodi an, nou pral pale de yon sijè ki vrèman enteresan. Nou konnen yo se 2 frè, yo se 2 bon zanmi e ke y ap viv ansanm. E m konnen an jeneral, sa yo di toujou mete diskisyon nan mitan 2 zanmi se fanm. Ok. Se sa yo di. Bon, le plus souvent. E pa sa yo di non. Le plus souvent, yo toujou di se fi ki ka mete divizyon nan mitan 2 bon zanmi. Ok. Èske nou ap padone mennaj nou si l fè bagay avèk youn nan nou? Bon, ann pa di l, ann pa pèsonalize l, ok, so n ap pale an jeneral. Èske si youn nan nou avèk on fanm, epi fanm nan twonpe nou avèk on zanmi nou, èske n ap padone l? Pou n tounen a fanm nou? Oubyen èske n ap fache a zanmi an, nou tounen a fanm nou, oubyen n ap kite fanm nou, nou byen a zanmi an? Kesyon an se èske kòmsi. Se bon kesyon, wi. Èske kòmsi on fanm ka kòmsi divize mwen menm avèk frè a? Non. Ok. Se pa ou menm avèk frè a, mete l an jeneral, n ap pale an jeneral, li ka ou menm avèk pa moun la, ou menm avèk nenpòt moun nan. Ou wè sa m vle di w lan? So, èske pou ou menm, on fanm ka gate on amitye? Ok, pou mwen menm, premyèman m pa padone twonpri. Ou twonpe m, gon bagay fò w konnen, ou ka ale kite m, men m a patnè nou la pou toutan. Toutan. Nèt. Se sa l ye. Kòman m pral fè pou w pandan m konnen w ap abandone m? Sa k di w l ap abandone w? L ap abandone m, papa. Nou menm wi. Oh! Kòman l ap abandone w la? Ban m di w yon bagay, pa fè sa. Kisa k di w l ap abandone w? L ap abandone m, cheri. Fanm nan konn tèlman renmen w, li tèlman vle w, li kòmsi li bliye zanmi l, li bliye fanmi l pou ou wi. Aprè twonpri an? Bon. Bon. Pa gen bon non. An, kounya la, ok, mwen avèk frè m, ok, nou leve ansanm. Bon, nou leve nan menm zòn. Epi tou, nou toujou ansanm. Epi tou, m gon mennaj. Epi tou, mennaj la pase, li. Tcheke misye. Ya, li tcheke misye. M p ap padone fi a menm. So, w ap padone, w ap toujou byen a misye? M ap toujou byen a misye. M ta vle. Se sa l ye, se sa l ye cheri. Vlèk ou ka vlèk wi. Se sa l ye Gaby. Ok, ok, e ou menm, e ou menm. Non cheri, e pa mwen ki envite a non. E nou ki envite a. Non, kanmenm, e pale n ap pale, fò w elabore pou nou. Ou poko janm di anyen non ou menm. Fò w wè l tou. E li k ap pale depi talè a wi. E sa l, e sa l di a e sa? Kòman sa l di a e sa? Ou pa sa vle di, lè Nik di yon bagay, sa l di yon tou apwouve, ou pa elabore, nou pa. E sa l ye. M pa pral fache, bon, fanm nan konn tèt li deja. Donk si l konnen m gen zanmi m, w al fè yon bagay avè m. Kòman w fè avè m pou l nan kont? Jamè. Kidonk, padone l yon fwa, l ap fè l ankò. L ap di, mwen te padone misye deja wi, li ka fè yon ti bagay. E youn nan bagay fanm gen lakay yo ankò. Depi yo wè yo fin genyen w, yo santi yo fin genyen w, e lè sa w fè tout bagay ke yo vle. Wè, m toujou di sa, fanm tèlman renmen konkou. Men challenge. M poko janm wè yon fanm ki kite yon nèg vrèman paske gen anpil fanm. Yo renmen sa, fanm renmen sa. M poko janm wè sa fèt. M poko janm wè sa fèt non. Donk sa vle di, ou vle fè m konprann, lè fanm nan avèk on nèg, li toujou renmen pou nèg la ap twonpe l oubyen pou nèg lan plen fanm? Non, se pa sa. E pa sa ou di. Se pa Oh, ou di fanm nan renmen konkou! Non, se sa li ye. Fanm nan renmen challenge! Se sa li ye, cheri. Non, ou di fanm nan renmen konkou. Ok, esplike m sa fè w di fanm nan renmen challenge. Paske, mwen menm, ok, pou mwen menm, depi fanm nan wè l poko ka genyen w, li toujou tyen avè w. Se sa. Fanm e konsa li ye monchè. Fanm nan toujou renmen lè gen fanm anba, l ap fè challenge, ou konprann? E sa l vle di. Tankou si l ap sòti la, l di, a misye gentan nan menm deja, gen bagay m ka fè misye. Men pa kont, si l wè li poko fin konn ou nèt, gen bagay l ap ezite fè. Kounya la, pou ou menm ou te vle, aprè li fin twonpe m avèk zanmi m, epi m di cheri, epi m di, baz, ou fake blòdè w ye menn, epi m kontinye avè l. Epi lè m gon lòt patnè m ankò, li fè menm bagay la, epi m padone l ankò. Oh! Non, e pa sa, m pa di, ban m ba w, m pa la pou m oryante moun sou chwa l, sou desizyon l, sou jan l panse. Se byen. Ou gen dwa, gen moun mwen konnen k ap padone fanm yo, cheri yo pran fanm yo, yo tounen a fanm yo. E mwen menm m panse tou, le minimum, si zanmi w nan tou gen respè pou ou, li pa ta pral plumen a fanm ou. Nou dakò a sa? Fanm nan pa met zam bò tèt li. Fanm nan pa fòse l. Fanm nan met gen dwa ouvè kò l kouche toutouni devan zanmi an. Pa respè ou gen pou blòdè a, w ap fè, a, entèl e frè m li ye wi. M pa ka fè sa non. Entèl e baz mwen li ye wi. M pa ka fè sa. Donk, ann ale, di m non. Sa vle di, tò a soti, le fèt ke e fi a twonpe w lan, tò a soti sou bò fi a sèlman, li pa soti sou bò gason an? Li plis soti sou bò fi a. Sa k fè sa? Ban m di w, Gaby, gason e sèl pou manman l wi li pa mache. Sa m te di. Sèl pou manman l li pa mache wi. Ok, paske bon bon, tout lè wap lite pou yon bagay, gon lè wap fini pa tonbe, paske fi a anfòm, li bèl, konprann, santi bon. E si patnè sa te konn di fanm li sesi, fanm li sela? Sa fèt. Se sa. Men, lè l fèt tou, fò w konnen tou, frè m nan pa met zam bò tèt ou tou. Si son vyòl li ye, la monchè map goumen a frè m nan monchè. Ou pa gen dwa pou wap vyole madanm mwen. Se sa l ye. E si m fè l, m gen kòmsi m gen le culot pou m di w sa ke men sa k pase, men sa k pase avan ke w konn yon bagay. Se sa. Enben, se sa ki yon amitye wi cheri. Donk, li byen avè w, madanm ou kouche toutouni devan l, li vin fè, li fè bagay a madanm ou epi l vin di w sa, ou deklare ke se sa k amitye a? Non, ap toujou gon ti refi premye fwa, toujou di a poze, A poze cheri, e patnè m li ye. E patnè m li ye, poze, poze. Paske gon lè w pap kapab ankò. Jan chache, jan twouve. Donk nou fè m konprann ke erè a se bò kot fanm nan l soti paske se fanm nan k pwazon an. Klè. E li menm. Epi lè konsa, ou jis kite a fi a, epi ou tounen avèk madanm ou. Ou tounen avèk zanmi w. Kòman, kòman tounen? Ou ba zanmi w, kontinye zanmitay la. Nou stil patnè. Nou stil patnè. N ap tann yon lòt ankò. Paske gon bagay fò w konnen. Fason fi a trayi w, e pa konsa patnè a trayi w non. Men dèfwa w konnen patnè an konn ba w pi gwo kout kouto ke fi a. Wi. Ke fi a? Wi. Sa pral depan. De kisa? Oh, sa pral depan de envestisman w fè nan yon fanm wi. Ok, pandan w ap pale de envestisman, kisa pou nou menm gason ki pi gwo bagay nou envesti nan yon fanm? Oubyen kisa ki min anpil pou nou ke nou envesti nan yon fanm ke jou nou ta pèdi fanm nan ki ap fè nou mal? Tankou an tèm de kisa? An tèm de materyèl oubyen? Non, pou ou menm kisa ki envesti nan yon fanm? Kòman ou envesti? Mwen menm? Wi. Li baze sou anpil bagay, tan, lajan. Wi, se sa. Tout sa se envesti, envesti, on tan, makònen lajan ou envesti. Retire 50 pousan nan ou ba yon moun. Ou envesti. Kòman ou retire 50 pousan nan ou bay yon moun nan? Hein? Kòman ou retire 50 pousan nan ou? Non, mwen menm, e 50 pousan m toujou bay. Men gen nèg ki bay 80 pousan, gen ki bay 90 pousan. Non, tann, talè, talè. 50 pousan ou bay lan, nan kisa? Nan kisa? 25 pousan kè m, 25 pousan materyèl, sa li ye. Fò m viv tou mwen menm. Sa vle di, ou menm lè w avèk fanm ou, w ap take care fanm ou, w ap spend nan fanm ou. Men ou p ap spend a 100 pousan non, w ap spend a mwatye. A mwatye. Sa fè w pa ka spend a 100 pousan. M p ap ka fè l a 100 pousan, se li menm li p ap fè l a 100 pousan. Li p ap fè l a 100, wi. Paske fanm toujou gon bagay yo kenbe pou si gon bagay. Pou si gon bagay m tou ap di. Fanm nan li menm, si l ap vole la, li gentan konnen si toutan li pa, fò l kenbe sa, pou l kenbe yon lòt branch. fò l lage l. Men nou menm gason, nou pa bezwen gen anyen, nou vole blip. Ay fanm nan tou gon bagay anba men l. E sa k vin pase mwen menm tou. Si w tou gon bagay anba men w, mwen menm tou fò m gon bagay anba men m tou. Fò m viv tou. Donk se sa fè ou menm ou panse ke ou pa ka envesti nan fanm nan a 50 50. Pou li! Non men m byen di w wi menm. 25 pousan kè m, 25 pousan lajan. Antouka. 50 pousan pou mwen li. E sekirite m menm. Ok, so n ap avanse. Donk, èske sa ap rive nou? Ou pa janm bay pwennvi pa w non. Pwennvi pa m? Wi. Non, sa se tout sa misye di a. Misye, sensèman m konnen misye ap pale de eksperyans pa l. Donk m pa vrèman eksperimante nan domèn kòmsi, tankou m gen mennaj mwen ki swadizan twonpe m. Pafwa m pa konn reflechi a bagay sa yo, se sa k fè m pa bay vrèman, vrèman kòmsi pwennvi pa m. Ou pa konn reflechi pou w pa gen zanmi w sa rive? Donk mwen pèsonèlman, kòm m te ka di, lè m renmen, m renmen. M pa nan kesyon 50 pousan m bay moun, 50, 60 pousan, 75 pousan. Lè de mwen fi an menm, m pa ka kontwole, m pa ka kontwole sa. Sa se klè. Sa vle di depi w renmen fi an, ou bay 50 50, ou bay 100 pousan. M pa di 100 pousan, m pa ka kontwole. Donk, se lanmou m ap bay, lanmou m ap pataje, kite m bay lanmou an, e sa. Ah, ebyen ok, bay lanmou, bay lanmou epi tou. Bay tout lanmou epi pa kite anyen pou tèt ou. Non, e sa l ye, bro. Ah, li pa bon monchè. Ebyen, sa k fè kè w pral brize aprè a, wi, men. Ah. Non, m panse kè w ka pi vit brize ke kè misye, wi. Kè w ap eklate w menm. Non, misye, se eksperyans k ap pale, Gaby. Ebyen. Se eksperyans k ap pale. Ebyen, ok. Bon, si se eksperyans k ap pale, selon sa m veki, ki bon mwen menm, ou sipoze aprann de mwen. Ou pa ka di konsa, o wi, w ap lage tout nèt. Bon, m pran feeling nan sa baz. E mwen. Mwen menm, mwen sou Damoklès tou, mwen menm. Depi m ap damou, menm damou, wi menm. Men, ou rezève, baz. M kite yon ti rès bagay, wi. Men m pa konsa, m pa ka konn si m rezève a si m pa rezève. Ok. Non, w ap konnen paske ou pase gen mennaj. Lè w gen mennaj ou yo, kòman w ye avèk mennaj ou yo? Sa pa fini mal konsa. Sa pa fini mal jan w lage l la. Ok. Èske w gen mennaj? Èske w gen mennaj? Mwen menm? Èske m gen kisa? Èske w gen moun nan vi w? Kòmsi lè w di moun nan vi m nan. Èske ou gon moun ke w renmen avè l nan moman an? Kòmsi m avè, kòmsi mennaj mwen? Wi. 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 Oh, ou wè mwen menm moun sa, lè m antre m kraze w. E sa w te vle? Non, paske yo poze w kesyon. Talè, talè, m pa di wi paske. M gen mennaj non. Se pa sa m di non. Se yon slogan m fè. Yon slogan. Wi. Men m poko reponn ou tou. Misye poko reponn ou non. Ou son konsa. Lè m di wi, a di se sa? Ou poze m kesyon ou poze Noël kesyon an? Ok, ou menm mwen poze w kesyon an. Èske ou gen moun nan lavi? Non, m pa gen, m pa gen moun nan lavi m. Ok, dènye moun ou te gen nan lavi w lan, poukisa sa pa mache? Kòmsi poukisa nou pa ansanm? E sa, m ap di l, m oblije di l wi. Enben di l non, yo mande w. L ap wè m, l ap tande men m ap di l kanmenm wi. M ap di l. Se kòmsi se konsènan kòmsi via rezo sosyo, kòmsi li pa t vle m antreprann mwen ladan l, donk e sa. M te oblije bay vag. So ou chwazi kite mennaj ou paske l pa vle w antre nan bagay rezo sosyo? Wi. Kisa li? A di li pa on. Oh non mezanmi. Kisa? Renmen, ou pa ka renmen on moun epi kòmsi yo. Oh oh, Gaby m ba w. Ok, si se vann dlo sa ki ban m kòb la, egzanp, epi ou menm nan ou di konsa, ah m pa nan vann dlo a non, ret avè m sèlman. Lè w nan kay w la grangou, sa w ap manje? M ap ba w dlo a. Hein? M ap ba w dlo a. W ap ban m dlo a? Oh. Oh, e dlo a m bay ou ban m kòb wi. M ap ba w kòb la. Konprann byen sa l di a wi Gaby. Bon m esplike w yon bagay. Yon bagay ki klè. Si moun nan pa vle w al travay paske l ap okipe w. Nou dakò sou sa? Non, nou pa rive la. Moun nan pa t ap okipe okenn moun. Li just di konsa li pa renmen rezo sosyo, se fini. Ayiti, nèg la te sipoze bay rezo a vag pou li menm. Ki pa bay nèg la yon goud. Donk m depann de tout. Sak, sak, rezo sosyo a, se de li m depann. Sa vle di m pa ka pral kite rezo pou m. Pa kont li menm, pa kont li menm tou, li p ap kite biznis li pou nou. Ah ya nou tou lè de l te ye kòman pou nou an? Non, nan sans pou nou an. Mezanmi! E pa kòmsi. A nou tou lè de. Non, son, son, son. A nou tou lè de l te ye. Non, se elabore m ap elabore kesyon an. Tankou, an, mennaj mwen, m nan TikTok, m nan Instagram, epi tou, ou di konsa, a m pa renmen sa yo non cheri, e kite yo pou nou viv. E se de rezo m viv. Li pa lojik. Ou ka wè sa tou. Lè w bezwen yon bèl sandal, kòman w ap fè achte l ba ou? Bon w pap janm banm kòb sandal la a 100 pousan. Si sandal la vann 10 dola, se 5 dola wap ban mwen. Non, e pa vre. Non, e pa vre. E sa w te di li? Non! Ou pa depanse 100% non? Non, salè m 100%. Ah, Gaby, monchè. Si parèt, non, e men refòmile sa w di a. W ap gate cho a. Non. Pa nan sans sa l ye. Nan sans li ye tankou, gen nèg m konnen. Ou gon 50% la, Gaby pral cho nan kò la. Ok, tande, m pral di w bagay. Ok, ok. E li te di l wi. Ok, tande, m pral di w. Gen de nèg m konnen, si nèg la gen 1000 dola, l bay fanm nan 1000 dola, klè. Men pa, men, Sa e mwen, sa se mwen. Ok, ou menm, sa se ou k konnen. Sa se mwen. Kidonk, lè bwa mare pou ou pa rele m. Kòman pou l pa rele w la? E pa zanmi nou ye? Non, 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 pa ka rele m. Ou pa gen 1000 dola pou just pou di cheri, men 1000 dola. Non, pa sa. Epi, se yon bon gason, cheri. On bon gason li ye. Non, e ba. E, kòman la fanm achte mayo mete sou li? Fanm nan ap achte yon mayo mete sou li nan kòb li ba li a? Lè l achte yon mayo mete sou li nan kòb li a. Ki fanm menm? Fanm ou bay 1000 dola. De ki fanm w ap pale? Sa m konnen oubyen sa w konnen? Kòman? Sa m konnen. Ah, nou konnen yon lòt modèl fanm, mwen m konnen yon lòt modèl fanm. Wè depi e fanm w ap pale de misye Gaby, l ap vole sou. Misye ap vole sou Gaby. Bon, bon bagay. A vle di, ou konnen yon modèl fanm, mwen konnen yon modèl fanm. Nou konn de vèsyon fanm diferan. Ah, bon, se k pral konnen. Jan, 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 kòmsi n ap di w bagay, ou pa pran l konsa, donk e fanm ou ye. Konprann sa m di w la, ou pa pran l. Se fanm ou ye, ya. Ban m esplike w yon bagay, timoun. Mwen menm, m renmen lajan. E pa m panse e pa mwen sèlman k renmen lajan. Tout fanm. Tout fanm renmen lajan. Klè, sa e klè. Pa gen deba sou sa. Sa se 1. Tout fanm renmen pou nèg yo toujou ap ba yo ti kado, ti gatri, ti sipriz. Epi pou fanm nèg yo toujou ap ba yo kòb. Men, pandansetan, nou renmen l lan, mwen menm mwen estime ke, sa se mwen, Gabriel Dorson, mwen estime ke pandan m renmen l lan, m ap dakò tou pou nèg mwen, si nèg mwen ban m al tra, ban m ba w egzanp, imajine w se mwen m ap travay, li touche 10 dola. Lè l touche 10 dola, se ban mwen l pote l. Li lonje tout 10 dola ban mwen. Nèg sa a, si l pot tout lajan ban mwen, timoun, yo, lojikman, e mwen k sipoze achte yon seri de bagay pou nèg mwen. Poukisa? Paske lè l touche lajan, li lonje l ban mwen. Tout 10 dola. Li lonje tout 10 dola ban mwen. Donk, lefèt ke l ban m tout 10 dola, sa vle di ke li pa gen lòt income. Li pa gen lòt antre, donk sa vle di ke mwen menm, lajan nèg mwen ban mwen an, li lonje tout lajan travay li ban mwen, ok, m ap achte rad, m ap achte pafen, m ap achte sentibon, m ap achte sipriz pou nèg mwen. Paske lè nèg mwen gen lajan, l pot tout lajan ban mwen. Men kounya, si lè ou touche, si w touche 10 dola, w ban m 5 dola, m ba w 5 dola, M ap toujou ka fè w sipriz, men gon volim depans m ap fè. M p ap fè l, poukisa? Paske w gen kòb nan men w tou. Epi, youn nan pwoblèm m gen avè nou tou, tan n renmen lajan gason. Lajan gason gon lòt gou wi baz. N ap touche. Lajan gason gon lòt gou wi. N ap touche 100 dola, nèg ap touche 20 dola. Nou estime ke se 20 dola ki pi bon. Pase 100 dola nou an. Non, sa e vre, sa e klè. Kisa? Li pa konsa men. Kòman l Timoun mwen di nou sa, ou wè lajan gason an, lajan gason gon lòt gou. Lòt gou. Gon lòt gou. Non, e sa fanm yo di sa. Non sèlman lajan gason gon lòt gou, e kòman m ka esplike sa? Gon santiman de fyète lè kòmsi, ou wè, si mwen pran 10 dola m nan. W achte sa avè l. Ou bwè dlo avè l. Si mwen pran 10 dola m nan, m achte sa avè l. Avèk, si se nèg mwen ki ban m 10 dola m achte sa avè l, m ap wè sa yon lòt jan. E lè m rive yon kote, oh, c'est le cadeau de mon mari! Oh, se nèg mwen pitit! Se nèg mwen k achte l pou mwen wi! Non, la, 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 la m dakò, la m dakò. Non, non, bon, bon, sa se youn tou, m dakò aprann sa vrèman wi. Nou menm fanm, nou renmen fyè de kado ke mari nou ban nou. Ok, m dakò sa. Men, nan sans ou wè l nan lòt, nan yon lòt je a, se ke Ou gentan konnen ke l achte po a pou ou, men kòb ou ret nan pòch ou. Ki rapò? Ou ap wè l diferan vrèman. W ap di, oh, sa sa mari m achte pou mwen, sa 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 mari m achte pou mwen. Of course kòb mwen ap ret nan pòch mwen. Enben, se sa l ye. Ok, sa ke pa ka Men pandan kòb ki nan pòch mwen an, Paola, nou p ap ka fè 2 emisyon non. Pandan ke kòb la rete nan pòch mwen an, ban m di w yon bagay, m ka achte kado pou nèg mwen tou. Mwen menm m bay nèg mwen kado. M renmen sa. M renmen achte bagay pou nèg mwen. Men, anvan m achte bagay pou nèg mwen an cheri, si m fèk avè w fò m gade kijan nèg la ye paske gen nèg cheri w ap achte kado pou yo epi yo menm yo p ap janm fè w jès. Donk, egzanp, Men, gen nèg. Eskize, ban m di w. Egzanp ou pran ou menm, ou di lè nèg ou ba w kòb, a menm kòb nèg la ba ou a, ou envesti l nan nèg la. Ban m ba w yon bagay, lè nèg la ban m yon kòb, kòb lan pa pou li ankò non, e kòb mwen li wi. Ou wè li? Men li wi. Men m fèk ka, men wè, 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 e pa sa m te konprann. E pa sa m te konprann. Ah, wè li? Kisa w pa t, kisa w te konprann? Enben, enben, ok. Bon, bon. Gon bagay ki rele. Non, kisa, talè, kisa w te konprann? Non, kòmsi, pa kòmsi lajan. E pa menm bagay la. Lajan kòmsi nèg la ba ou an, w achte bagay la avè l la, e pa kòmsi, gen de bagay kòmsi gason ap atann, sa kòmsi menm kòb li pou W ap mal pale. Non, e sa. W ap mal pale. Non, m pa Li pa lajan nèg la. Non, kòmsi, ok. Li pa lajan nèg la ankò, se lajan m li ye. M pa pale de lajan, de lajan nèg la ba ou, Gaby. Tande, tande byen sa m di w lan. Pafwa nèg la kòmsi bezwen konnen, ok, pa egzanp, sa ou ban mwen l, e pa kòmsi yon bagay li te ba ou ki fè, ki fè l jwenn sa nan men w. Non, nou pa fè echanj de kado la. Sa m vle w konprann, ban m esplike w. Imajine w m renmen avè w, pa vre Olrich? Pandan m renmen avè w la, m ap balanse sou 1 an, menm yon sirèt ou pa ban mwen. E si l pa genyen? Ou gen dwa. Ban m esplike nou yon bagay. Reponn, talè, talè, ban m esplike w yon bagay. E pa sa. Tande! Talè. Ou konn ki youn nan pwoblèm, ou konn ki youn nan pwoblèm nou genyen? Nou panse se achte yon bagay chè ki vle di sipriz. Ban m ba w yon grenn egzanp. Gen yon bagay yon ex mwen te fè, bagay sa toujou make m. Yon lè li soti, mwen lakay li, m al fè, m t al fè wikenn avè l, li t antre, byen si, epi kounye a m lakay li, m kouche bagay sa yo. Li soti, li fè jounen an deyò. Lè l antre, èske nou wè ti sachè dous yo, ki gen dous woz e blan, Blan, woz e blan, wi. bagay sa yo. Lè l antre, li pote yon ti sachè dous. Ti sachè dous la pa t menm 10 goud. Ou konn sa k fè m plezi? Se le simple fait que li soti nan lari an, li konnen m renmen dous, li panse avèk mwen, l achte dous lan. L achte mant lan, ti sirèt mant yo. L achte yon ti sachè sirèt mant pote pou mwen. So, pwoblèm ki genyen, gon seri de fi, menm jan gon seri de gason, yo panse ke bay sipriz, fè kado an, se achte bagay chè. Se pa achte bagay chè a ki kòmsi, hey, m renmen bagay chè tou. Men, kòmsi se jès la, se entansyon an ki konte, epi moun nan tou, moun nan wè ke nèg mwen ap panse avèk mwen, si ke nan pale li konnen m renmen tèl bagay, nan pale li konnen m te vle tèl bagay, epi li sonje sa, li banm kòb lan oubyen li achte l pou mwen. So moun nan gen dwa pa ka achte yon bagay 20 dola, men l ka achte yon bagay 1 dola. M konprann. Moun nan gen dwa pa ka mennen w nan restoran, men l ka mennen w sou plas la, l al chita sou plas la, l ap manje w pika poyo. Ou sot pale de, Donk, sa w ap fè m la? De eksperyans ou menm avèk ex ou. Mwen menm m pale pa m nan menm menm. Chak fi pa konsevwa bagay yo menm jan non. M konnen wi. Menm jan chak gason pa konsevwa l menm jan. Mwen menm, mwen menm m te gon moun m avè l tou. 14 fevriye rive. Men lòt zanmi l yo, mennaj yo gen, mennaj zanmi yo bay gwo chokola. Mwen menm m fè jès lan. Menm se konsa menm m toujou ap fè jès, m toujou ap fè ti sipriz nòmalman. Gen jès, gen bay wi. Men menm, a m fè tout, m bay, m fè tout bagay. Pase wè nan 50 pousan m bay la, m bay tout bagay nèt. Lè sa m ba li a pa vo menm pri avèk lòt zanmi l yo, l estime ke m pa renmen l wi. Ou pa di anyen. L estime ke a m pa renmen l vre, si m te renmen l vrèman, m te sipoze achte youn ki gen menm pri, oubyen pi chè ke pa zanmi l yo. Fò w aprann ke di l gen rezon tou wi Gaby. Fò w aprann ke di sa l ap di a bon. Chak fi pa wè bagay la menm jan. Fò w aprann di sa tou. Ou menm, ou menm, bon, bon, si l gen rezon vre, tout fanm pa menm nan. Ok, ou menm, si, ok, ou menm, si se konsa ou konsevwa bagay la, ou sipoze chita adwat papa. Ou konprann? Si vrèman wi. E konsa m konsevwa l. Ou wè tout moun ki konnen m, yo konnen e konsa m ye, e konsa. Tout ex yo. E konsa m ye, e konsa m konsevwa. Non, non, tout ex yo. Nou pa pou tounen sou sa non. Oh oh, pa tounen sou sa. Non, pa konte tout moun ki konnen w. Tout moun ki konnen w. N ap pale de ex. N ap pale de eksperyans. Non, m ap pale w menm zanmitay an amitye, zanmi m yo konnen ki jan m ye. Donk, s on fason pou m di nou ke, yo, Bagay yo se vice versa, si w pa bay, Mwen menm, ou pa ka resevwa. Se depi lè yo te fin pran kè m, yo mete l nan yon pilon, yo pile l la, se depi lè sa a. Paske wè, bon, Gaby, wè jan wè yo di moun bay yon chans nan sòl, se konsa bay yon chans nan lanmou tou. Wè misye, wè misye Gaby, tout sa l ap di yo mèt kwè m sa. Se sa k fè m di w, 50 pousan. Sa vle di w pa fè eksperyans. Misye fè plis eksperyans pase m nan sa, cheri. Te gon ti mennaj m genyen papa. Wè, sa l pral ba w la nèt. Nan zòn nou te rete a, li di cheri, e, ou, e, ou konnen m tèlman renmen w, e, depi l fè setè pa sòti non. Nan m di waw, madanm mwen renmen m, l ap pwoteje m, di depi l fè setè pa sòti. E kwè nan pa sòti epi l pase a yon nèg nan zòn nan. Nan menm setè a, setè a. Wi, sa se setè m anndan, setè 30 oubyen setè 40 pou l pase a nèg la. Kounya lè w vin konnen, lè w vin konnen sa, sa w fè? Lè m vin konnen sa monchè, alepòk, m ta, alepòk monchè gade se bon damou. M still pa madanm, m di a sa ka rive. Pa t gen 50 pousan non, 50 pousan se aprè lè yo fin eklate kè m. Ou konprann? Sa aprè lè fin eklate kè m nan 50 pousan. Kounye a, lè m still padone madanm mwen, mwen still ansanm. Men lè m vin wè, lè m vin wè l ban m twòp kou. Tout. M di, a. Donk, ou dakò avè m ke ou abitye padone on fanm ki twonpe w? Men, e pa zanmi m. E pa zanmi. Wi, e pa zanmi w, tout twonpe se twonpe. Ey, cheri, ey, Gaby ban m di w. Sa di wi. Wè zanmi w nan met menm rad ansanm, met boksè, bay nèt. Enben, n ap share fanm tou. Nou mete, bon, n ap pataje boksè. Non, non, sa pa pataje ladan. Non. Gen pataj wi. E pa de sa n ap pale. E pa sa n ap pale. Non, gen pataj. Kisa k gen pataj la? Non, gen. Atansyon. Pa rantre twòp non, Dobel. Non, non, l ap rantre wi. Non, Dobel, ey, Ah, misye pa pale. Non, gen pataj. Non, ok. Kounye a, kisa k gen pataj yo nan fanm yo? Sa vle di, lè w ap trip avèk yon fanm, ou p ap gen pwoblèm pou patnè w ap trip avè l tou. Ah, monchè, Ou ka trip avèk yon fanm, patnè w ap trip avèk fanm nan tou, men si e bon madanm ou, patnè w pa ka manyen l. E sa l sipoze ye wi. Epi, epi, epi tou, gon bagay medam yo konn met nan tèt yo tou. E tankou si pa egzanp la, m twonpe l, li di, wow, men m pral fè w respekte m, m pral mache l al brize kè Dòbèl avè m. Tout zanmi w yo. Nou menm zanmi an n ap brize w. Kòman n ap. Lè konsa w vin brize relasyon nou, e nou k brize w. Nou k brize w. Klè. Kòman w brize nou an? Ou pa ka brize nou cheri, ou pa fè sa. Valè zanmi m genyen, epi ou bezwen brize, kiyès k ap brize? E ou k ap brize cheri. Ou panse ou k ap brize, manti l pa brize vre non. Yo jis fè, yo jis plimen l. Men ou menm ou te renmen fanm nan, non ou te renmen fanm nan cheri doudou. Non, li di aske li pral brize Dòbèl. E sa l di? Li di pral kraze plat. Nan sans li pral brize w la brother. Se nan sans ke ou t avè l, ou te renmen l, ou fè l soufri epi li menm l al vanje l wi. Kounye a kesyon an pou èske Dòbèl brize? Èske brize men menm? Ou pa brize? Kòman mwen brize la? Kè m te brize yon fwa, m kriye plizyè fwa, m p ap kriye ankò. Enben, enben, enben Gaby, kòman w wè bagay yo menm? Ti malere sa pase mizè nan lanmou wi Gaby. Woy. Li pase mizè nan lanmou, ou mèt kwè m, ou mèt kwè m sa m di w. Fanm bat mwen. Kòman fanm bat ou a? Yo, fanm bat li. Oh, bon m di w fanm bat mwen, m ap di. Bagay sa yo, misye konnen yo byen wi. Fanm bat, e bagay. Lè m kite misye wè la. Gad ti kò m la menm, kote m ka bat fanm? Fanm e bat mwen, tankou lè nou ap damou nou. Bon, bon menm kanè tou wi. Li di, cheri, a, e m ap fè mwayèn 8 wi. Li di, e vre? Enben oke. Epi, an demen m al dèyè kanè papa, m fè mwayèn 8 vrèman. Lè m ap tounen kot fanm, pou m di cheri, m fè mwayèn 8. M wè l chita sou mari l wi. Epi lè m di, eskize, ou ka vin kote m? Li di, non, mari m pa vle. Bagay serye wi l ap pale la. Epi malgre sa ou kontinye ap renmen toujou? Ou te dwe al fè pè monchè. Fè pè oh. Non, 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 damou bèl li papa, damou bèl li. Lè w ap damou. Sa vle di yo brize kè w la pou 1 pou 2, ou pral redamou pi rèd. Damou pi rèd. Men w p ap damou a menm nivo. Chita devwale tout konsyans ou a Gaby nèt. Se kesyon de fanm w ap pale a misye, l ap dekò. Tout konsyans li ba w Gaby. Wè, afè fanm, m p ap di sa m konnen l byen non, men m ap pale de sa m viv. Ou viv anpil bagay. Ah, m viv anpil bagay pou laj mwen. M ka mande w ki laj ou? Pa gen pwoblèm non. Ki laj ou? M gen 23 zan. Oh, on timoun ou ye wi. Sa m ap di w. On timoun ou ye, ki kou w gentan pran nan fanm? Ki sa w gentan pran nan fanm? Depi kounye a m ap pare m pou m pa gentan kouri bay kay vit a machin. Yo bay kay a machin papa. Sa di wi. Sa vle di, lòt bagay yo bay yo pa twò enpòtan? E pa enpòtan yo pa enpòtan non. Se kay a machin nan pi di? E pa kesyon de sa tou. E kesyon de kisa? Eske, eske, eske w konnen sèl gason ki renmen a tout li menm? Manti. Ah, apa w di manti Gaby? Manti, ah, m pa dakò avè w la, Dòbèl. Kòman w pa dakò? Manti. Enben, ok, chak moun gen pwendvi pa yo men pa m nan se konsa l ye. E sèl gason ki renmen a tout fòs, a tout nanm. Manti. Gason lè li renmen w, li renmen w nèt. La m kwè pa Gaby, manti, m pa kwè. M pa kwè sa w di a. Manti. Le plus souvent nan tout relasyon. Manti. Gaby, m pa dakò avè l tou. W ap bezwen fè. An, w ap trayi m? Li pa trayi w, l ap pale verite. N ap pale verite. E verite m ap pale. Verite li ye. Le plus souvent relasyon yo, se fanm yo bro. Se fanm? Se fanm yo, klè. Ban m ba w. E fanm ki kenbe relasyon baz. Gason pa kenbe relasyon non baz. Ok, m pral di w bagay. Toutotan se fanm nan k renmen w, relasyon gen plis chans dire. Sa w bay m konnen klè. Ok. Manti. A? Non, non, non. Toutotan kisa? Toutotan se fanm nan k renmen w. Fanm nan k renmen w non, m pa kwè. Ou plis gen chans gen bon relasyon. Wi. Pa kont la, men menm m ka bèlè renmen w la, m renmen w, m renmen w anpil. Depi m pa renmen w, se sa. Depi m pa renmen w, relasyon an pa. li gen dwa mache wi men pa gen okenn garanti ki di relasyon ap dire vre. Se sa. Se sa ki kounya la, kounya la. Ou wè sa m ap di w la? Kounya la, m di w kounya la, gason ki pi konn renmen w ap. Non, e pa vre. E pa nan sans sa. Bon m esplike w. Ou wè fi a, lè fi a renmen nèg li, lè fi a vle nèg li, brother, kòmsi anyen lòt pa enterese l ke nèg li. E m te di yon bagay m ap redi l ankò. Ou wè on fanm ki damou nèg li, on fanm ki damou nèg li, li p ap bay lòt nèg chans pou menm vin koze avè l. Vwa pou l ta nan plumen. Nou menm gason tou wi. Dènye mo nou monèt tou wi. Pandan n renmen avèk Antoinette la, n ap plumen a Ti Masè, n ap plumen a Sefi, e si Antoinette ranse, menm manman Antoinette n ap plumen. Ok, ban m di w, ou sètifye ke si pa egzanp, mwen, pandan m avèk Johanne, mwen annafè avèk Catherine, ou sètifye ke m pa renmen Johanne? Si w renmen Johanne, poukisa w oblije avèk Catherine? Pa wè l konsa cheri, pa wè l konsa. Pa wè l konsa non Gaby cheri. Pa wè l konsa. Non menm tou eta Gaby wi. Non. Non, non a vre. Non, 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 la son lòt bagay k ap pale, son lòt bagay k ap pale. Non, sa vle di, ou panse depi w renmen yon fanm, ou mèt ap twonpe l, sa pa vle di, sa vle di kisa? Misye vle di w ke fanm nan, depi w avè l, imedyatman w al kouche yon lòt, ou pa renmen, ou pa renmen fanm nan ankò. Non, non, se pa sa m di. M di konsa, Gaby sètifye ke si m nan Johanne, m al nan Catherine. Ebyen sa m di wi. Ou sètifye ke m pa renmen Johanne. Ebyen sa, e sa m di. Pa fè sa. Èske se vre? Non, li pa fò, e pa sa. E pa fòseman sa li. Sa fè sa. E pa paske m al ka yon lòt moun la pou sètifye ke m pa renmen w. Si w te renmen l vre, sa w te pèdi nan lòt kay la? Kòman sa m te pèdi nan kay la? E diferans sa m ta fè ant lanmou gason ak lanmou fi a? E pa menm bagay yo ye cheri. Ok. Ban m diferans ki gen ant lanmou fanm nan avèk ant lanmou gason. Sa e klè, m konn sa. Ban m diferans lan. Epi fanm nan renmen w a tout kè l Gaby cheri. Li ba w tout li menm, li pap twonpe w. M konn sa byen. Bon, m pa konnen si eksperyans m poko fè non. M timoun toujou. Ou mèt pale, degaje konsyans ou. E sa, sa m di a e sa. Depi fanm nan renmen w a tout kè w Gaby. Li ba w tout li menm, li pap twonpe w. Men ou menm gason, ou mèt renmen fanm nan a tout kè w. W ap fè tout bagay pou li. W ap toujou gon ti bagay. W ap toujou tcheke. W ap fè yon ti tchèk, w ap fè patwouy. Konprann? Ok. Poukisa nou blije fè patwouy la si nou renmen moun nan? Sa n bezwen fè patwouy la fè? Ebyen, e sa k ban ti tit gason se chen an wi. Ban m ba w. Ban m ba w bagay cheri. Sa inye nan nou menm. Sa inye nan nou menm. Tankou nou menm, nou damou madanm nou, epi pandan nou damou madanm nou, epi nou still, nou still, nou still. Gen fanm ki renmen sa tou Gaby. Èske ou konnen gen fanm, gon fanm, gon fanm ki te konn ban m fanm wi. Li mennaj ou l te ye? E gen de gason k ap wè fanm nan renmen yo pa renmen yo lè fanm nan fè sa pou yo. Klèman. M pa konprann. Menm jan, m p ap antre nan, m p ap fè pèsonalite, m p ap antre nan sijè a. Menm jan m pa konprann pou gen nèg ou, pou bon nèg ou, epi pou ap fè, pou ap mennen lòt fanm ba li, pou ap fè cho avè l. Ey, Gaby ban m ba w, pa gen pi bèl relasyon ke de, ke lè yon vakabon a vakabòn renmen non. Oh! Ban mwen akolad patnè. Ou pa bezwen ba l akolad. Kisa mwen nan ti tèt studio a? Ey! Sa di a e vre Gaby? Lè de grenn sik ansanm papa, gade, se yon lòt bagay wi. Ah. Pa egzanp la ka di, ah cheri. Gaby, m fè eksperyans lan deja, misye fè eksperyans lan deja. Alèz wi. Li bèl. E ou konn sa n ap di a byen. M pa konnen l. Ou pa konnen l. Mwen pa dakò, mwen pa konprann, mwen pa asepte, li pa ka antre nan sèvo m pou m nan yon relasyon a yon nèg, pou m ap asepte, pou m ap dakò ke nèg pa m nan, nèg mwen renmen an, pou m ap gade l k ap fè lanmou a yon lòt fanm. Ou pèsonalize bagay yo. E pa devan w non. E pa devan w l ap fè. Tankou pa egzanp li ka di w sa, m wè e, m wè e, e Johanne zanmi m nan la cho dèyè w. Kite m. M ap fè l ba. M ap fè l poze l. M ap fè l poze. Lè l ta fè poze a papa. Ok, pa kont bon, se lè zanmi l ap di konsa, ou wè mawozo. Epi di nan w ap di mari m mawozo. Ou pral konn yon bagay cheri. M pral fè mari m. E sa k fè m twouve m mawozo vrèman devan zanmi l yo. Epi pou l ap fè w plimen zanmi l yo. E pa sa m di non. Kounye a, èske w ap dakò w ap fè, w ap fè, w ap fè l plimen patnè yo tou? Hein? M fè l plimen patnè m yo? Patnè yo pa, patnè yo pa janm di l mawozòn. Wi. Donk sa vle di ou ka plimen zanmi l, men li pa ka plimen zanmi w. Non, se li k fè l wi. Se li k fè, se chwa, se chwa yo. Non, li fè chwa, èske kounye a ou menm ou dakò chwa? Èske si l pwopoze w pou l fè bagay a zanmi w tou w ap dakò? Non bon, depi nou fèk renmen papa, men m ap toujou montre w sa pa la non papa. Gen bagay ki chanje, wè, men yon nan verite ke n pa janm dakò. Bon bak, bon, bon alchimi yo, bon sansasyon yo, se toujou nan kòmansman yo toujou ye wi. Non, dèfwa se, lanmou. Wi, lanmou. E toujou nan kòmansman yo toujou ye wi. Ok. Kòman w fè lè w fèk renmen avèk on moun, ou pa ka, dèfwa ou konn pè, e pa egzanp si nan ka, pa nan ka nou tankou li vin wè w, epi tou ou konn santi ke ou mal alèz, egzanp wi pou twalèt devan l. Pou twalèt devan l. Men aprè on 5 an 6 an, Aprè on 5 an 6 an. M wè w la, m parèt la, m chita plat, m ap twalèt jan, m ap twalèt jan m vle. Men pa kont se pa lanmou k fini non. Kounye a se abitid, youn gentan twò abitye avèk lòt, kounye a nou fè sa. Nan tout relasyon se sa, tout relasyon, nan tout relasyon w ap jwenn sa. Nan tout relasyon Gaby w ap jwenn sa. Tankou misye ki te renmen avèk Joceline. Lè yo fèk renmen gade, lè yo fèk renmen gade se bon, se lanmou, m pa ka wè, gade m pa ka wè Oli nan kay la, gade se lanmou. Lè sou 2 3 zan papa. Bèl ti relasyon papa. M ap mande l pou li, jiska prezan l poko janm. Joceline chérie! Jiska prezan m ap mande l pou li, li poko janm ka di kote l fè non. Sa vle di, yo te fèk ansanm, yo te fou damou. Fou damou. Kounye a, sa k pase, foli an pase. Pa konn sa k pase, pa konn sa k pase. M tou pale twò fò. Antouka. Non, Oli m ta renmen konn sa k pase relasyon sa. Non, m di bon, m di l pale twò fò, w ap di m. Non, ou gen dwa pa vle l al twò fò epi w menm pa gen pwoblèm pou al fò. M pa pran lik sa menm, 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 m big up Joceline. Donk nou deside. Sa moun sa yo gen yo pale konsa a? Donk nou deside nou menm nou pap. Ou pap di poukisa sa Jocine te fè w? M pap di sa. Sa Jocine te fè w la, Jocine e dènye relasyon sot pase a? E pa li, e pa li. M pa konnen tou, m pa konn sa Jocine fè misye non, e mwen m bay Jocine nan kay la ankò. Jocine te konn fè ti manje pou nou, m ba ti manje. Sa k te fè w ale de sijè sa? M pa konnen non. Pa moun la ki di m. Sijè kote, èske, kòmsi èske fanm ka kraze relasyon a misye? Pa moun la ki te di m mande nou sa. Pa Moula. Pa Moula toutan li nan goumen avèk zanmi l tou wi. Pou ga, pou fanm wi. Wi. Boutèy ap tire nan kay la. M ta renmen fanm sa vini. M ta renmen fanm sa vini, l kanpe menm a dòbèl pou kraze relasyon m a misye. Kòman fè kraze l cheri? Oh, m pa mande kòman fè kraze l non, se pa mwen non mezanmi, se yon kesyon. Se nou menm k ap konnen kijan nou jere amitye nou, se nou menm k ap konnen kisa. Li pa kapab. Paske, kòman? Li pa kapab Ben. Kounya la Gaby. Nou tou lè de pa renmen menm fanm? Menm fanm? Non, sa poko rive. Sa poko rive? Non, sa poko rive. Ou te renmen sa m te gen an? Ou te renmen sa m te gen an? M pa konn m te renmen. M pa ale. Ou te renmen sa m te gen an vre? M pa konn. Oh, m pa t konn sa. M pa t konn sa. M pa t konn sa non Gaby. Gade yo k ap trip. Ou dèyè pyeje nou Gaby. Non m pa dèyè pyeje nou. Nou ap viv ansanm, nou patnè anpil. E nou sanble jilèt. E sa yo di. Donk, m ta renmen, e sa fè m mande nou, èske sa rive nou deja? Nou tou lè de ka ap trip a menm fanm oubyen nou ka fè bagay a menm fanm? E sa fè m poze kesyon an. Non, genyen pou sa, men e pa sa nou damou an. Donk, sa nou damou, fanm nou damou an, nou e byen prive nou, li rezève. Ok. Li rezève. Mwen pral di w Gaby. Mennaj mwen kouche avèk Oli, ok. Mwen stil padone mennaj mwen, m stil padone Oli. Men men menm, chak lè m wè mennaj la, chak lè m wè Oli, oubyen chak lè m wè mennaj la, e ou m pi rayi. E sa k fè m pa ka gade w devan m. Fanm nan k pote l vini, depi fanm, depi yo pa fòse w. Depi w toujou la, ou domine m. Kòmsi m gentan wè si ou kanpe la m wè w bèl, kòmsi m konn Oli gentan konn gou bagay la tou, Oli gentan konn ki pòz ou renmen. Sa pap janm ka padone tou non. Yo, li pap janm bon menn. Li pap janm bon. A ki kè, ok, ok. Mwen menm son nèg m pa janm bliye anyen. E pa sa, mete Gaby nan plas fanm nan tou. Ok, non. Ann eseye pale konsa tou. Non, oh, pa di se pa li ki envite. E sa l di wi. Ou pa envite cheri gade men, e nou ki envite. Kite m lage. Bon m di w bagay. Kounya la, e nou menm son nèg m pa janm bliye. Lè m wè w, m ap imajine m di kèt wè. Oli te ba l back chat wi. Oli te peze kou l wi. Li konn gwo bagay la. Oli te gen bagay. Gade sot. Yo te konn fanm nan nèt. Se sa l ye m pa ka. Kounya la m oblije kite w. M al lwen de ou menm. Se sa l ye. Donk se paske lè w ap sonje tout sa Oli te konn ap fè yo peze kou l Se sa. ba l tap. Bon, pa mande Bondye si Oli frape pi byen ke mwen. W ap pale de tout relasyon an nèt. Non, se sou pwen li ye a, tankou si tout fwa li ta. Sa vle di. Nou chita pale de sa. Wi. Nou chita pale de sa. Kòman sa te fèt? Kòman? Non, m pa pral nan pale sa. Non, m pa pral nan pale sa avè w, tankou m ap di konsa, a, monchè, kòman sa te ye? Ou t ap trè sanwont, ou t ap trè sanwont. Ou t ap di, manzè te dous? M p ap fè bagay sa. Paske, ok. A, depi li fini, depi si ja vin ap pale. Ok, m pral di w bagay. Bon, pa mande Bondye tou. Bon, men youn nan bagay gason konn fè, men m p ap ka fè l. Ou konnen fi a twonpe w, ou di, ok, e, w al twonpe m avèk misye. Epi w di, epi w ap poze fi a kesyon pou di, kòman sa te ye? Epi fi a satisfè, li di konsa, m pral reponn ou. Mete m alèz. Misye bon, misye bay, misye manyen byen. Ey, wè la? Sèlman li t ap eseye met men nan. Se chire l ap chire kè a nèt, wi. Li t ap eseye met men nan kou m. Ou just konnen l twonpe w, se fini. Poukisa w al di konsa kòman manman w te ye? Paske ou bezwen konnen èske Paske ou bezwen konnen èske moun nan satisfè vrèman. M pa pral bezwen anyen, m pa pral bezwen anyen. Ou ka menm arive aprann tou. Aprann de kisa m ap aprann la? M pa pral bezwen anyen. W ap aprann de. Ah, m pa kapab, m pa kapab. Pou w ap di konsa, papi, kon je pran m li frape nan mi an, pow, m pa kapab m fè wi. Cheve m, li pran cheve m, li retire li voye l nan mi an. Sa m pral bezwen bagay sa ou fè? Ale pou ale cheri. Ale, get out. Fly. Oubyen tou, pa egzanp, si m di w konsa poukisa w twonpe m. M ka toujou di w poukisa w twonpe m wi, men m p ap di w esplike m kòman sa te ye. Kòman sa te ye. M ka di ah, E ou pa gen tan pou mwen bon men bon men nan bagay fanm gen ankò kòmsi m fèt a tout lè nan menm. Ay demen avè w la fòm ba w tan. M pa fè mont, m pa bay lè. E pa depi fanm nan avè w fò w ba l tan. Se ke depi w renmen moun nan, li otomatik ou kreye tan pou moun nan. Ou anvi pase tan avèk moun nan. Fanm pa janm satisfè de tan. Nou pa janm satisfè. Fanm ki renmen w lan vre. Epi tou, gon bagay fi yo gen ankò menn. Tankou, fanm nan satisfè ke depi l rele w, li sipoze jwenn ou. Li sipoze jwenn ou. Kòman pou l pa jwenn ou an? Bon, ke w renmen yon moun ki p ap fè anyen menn. Lè w p ap fè anyen, kòman w ap fè okipe m? Enben, ou pa ka satisfè depi w rele m fò w jwenn mwen non. Sa fè sa? M okipe, m ap travay. Lè w ap travay ou pa ka itilize telefòn nan? Gen de travay w ap fè. Gen travay w ap fè, oh, sa w di la? Si l deranje nèg la. W ap ka reponn, w ap ka voye yon tèks, w ap ka voye yon WhatsApp. Ok, ok, mwen menm si m fanm mwen menm, vire tounen m rele, m rele w, m toujou jwenn ou. Gason pa renmen lè fanm ap nwi l non, anyen, pa gen w ap regle. Gason pa renmen lè fanm ap nwi l, sa e klè. Gason pa renmen sa. Kisa w ap regle konsa? Gon w jan w nwi gason an, ou nève l. E pa tout gason. Ah. Mwen menm youn nan bagay m pa ka fè ankò bebe, se fè tout jounen ap pale nan telefòn a yon moun. Oh m renmen sa. Enben. Depi w pa ka fè tout jounen ap pale nan telefòn avè m cheri. Bon nou t avèk Jezi. Fò ap pale, e pa sa. Menm si nou pap di anyen moun nan telefòn nan. Ok, bon bon. Nan telefòn nan, nou chak ap regle afè nou. Ah ok. N ap pase tan, n ap spend time together. Gèdè, gèdè. Bon, ok, mwen ba w. Mwen ba w. Ok, mwen ba w. Bon, kote bagay la konn raz, se lè ou fin pale, pa gen anyen pou di ankò. Epi ou mete telefòn nan kanpe, epi ou rete di, sa m ta di la? Shit. Alafen, li menm tou ap di, sa m ta di tou? Ou mande ale pwoblèm. Ah. Non, lè konsa, nou toulède ret nan telefòn nan, men nou chak ap regle afè nou. Oh, tankou la, an, pa egzanp la, mwen nan apèl, mwen nan apèl avè w, w ap lave veso, e m ap fè lòt bagay. Wi, epi nou toulède nan telefòn nan. Sa pa depan, sa pa anyen, sa pa anyen, sa pa anyen, kon sa pa anyen. Sa pa anyen. Sa pa, atansyon non, bèl, sa pa depan, sa pa anyen. Ou lakay ou pa fè anyen, ou menm ta m di w ou chwazi fè ti ta menaj ou konsa. Oh, li pa bon papa. Oh, oh, chak tan m nan telefòn, poukisa la? Pa gon tan pou mwen menm menm, pou m medite, tankou pou m ap di konsa kèt, men sa mwen fè pou ou. Pase, pandan m ap pale avè w nan telefòn nan, gen bagay m p ap wè sa m p ap wè m pa fè pou ou. E lè nou fin pale, m di kèt, men sa m ka fè pou moun mwen wi. Menm jan tou lè w al nan relasyon yon moun, pi bèl moman, e pa moman l ap fèt la non, se lè l fin fèt. M di, monchè, fanm nan, fanm nan, jan l pran m, jan l pran ti bagay mwen. Li tòde, li souke, li li. Se aprè li bèl, se konsa li ye. Men tout tan nou apèl. Non, apèl la bon tou do bèl. Apèl la bon. Ban apèl la menm. Apèl la wi. Nou fè on 15 minit la, nou fè ti pale kòman w ye, bagay sa, nou fè ti pale on ti sijè, bagay sa, epi nou fini. Nou chak al jere bagay pa nou. Men tan ou pa ka fè si w ap fè anyen. Kòman? E tan ou pa ka fè si w ap fè anyen nan apèl la. Kòmsi si w pa fè yon bagay nan apèl la, w ap rete. Se sa menm. Kòmsi mwen pa gen anyen pou m di w, m still kanpe, m still. Kidonk, bagay sa rive w Gaby? Pou m chita nan telefòn, wi. Gaby se moun ki benyen nan apèl, ki M ap benyen, m ap benyen ou nan telefòn nan. W ap twalèt tou? Wi. Bon, m ap dòmi. An ou, an! Nou dò, m ap dòmi, li nan telefòn nan. Enben, genlè lanmou m konnen, genlè se, e pa li nou, e pa li menm ak Gaby konnen. Non. Genlè m konnen lanmou, bèl, ou bèl sansasyon li ye. Wi, ban m di nou yon bagay. Ti moun, ban m esplike yon bagay. Chak moun gon jan yo defini relasyon yo. Wi. Chak moun gon jan relasyon an mache pou li. Ou wè jan relasyon m nan mache a pou mwen, ou gen dwa wè li pa mache konsa pou ou, li pa mache konsa pou li. Chak moun, mwen menm, mwen toujou di l, Se de moun yo ki chita ansanm ki defini, ki detèmine kisa yo vle nan relasyon yo pou relasyon an ka mache. Se pa kòmsi gon mach a swiv, gon liy a swiv. Non, se nou de an ki ansanm k ap defini kisa, kòman n ap jere pou relasyon an mache. Ou pa sipoze gen pwoblèm ak sa, non? Ok. Mwen menm m gen dwa di, ban m ba w, mwen menm mwen gen dwa di, mwen menm m gen dwa detèmine m di, don, mwen menm lè m avèk on nèg, fò nèg mwen toujou nan telefòn avè m, fò nèg mwen toujou ap pale avè m, fò nèg mwen toujou this, fò nèg mwen toujou that. Epi on lòt moun, li pa vle l konsa, oubyen menm nèg sa m vle l la, li di cheri m renmen w se vre men gen bagay m pa ka fè. Enben ou prè pou yon bon relasyon distans wi. Ou ka fè 10 an nan relasyon distans wi, ou fè pitit nan relasyon. Kòman pou m fè 10 an? Ou fè pitit nan relasyon distans lan tou wi. Bon li long distance, kòman m pral fè pitit ladan l la? Oh bon, fò n toujou nan apèl, bon, men ou nan relasyon m pa kwè ladan. Apèl la k ap kenbe l. Men ou nan relasyon m pa kwè ladan menm. A distans lan? A distans lan. M pap janm fè bagay, m pap janm fè l ankò, m pap janm fè l ankò. Poukisa? Paske, paske, ok, bon bon. Ok, nou fè, nou fè, nou fè 3 èdtan pale ansanm, aprè sa w di cheri, m di chaj wi. Ok. Ou di chaj, w al met telefòn nan pran chaj. Pa bliye, w ap met telefòn nan pran chaj, ou dekonekte tout bagay. Men lè w fin dekonekte, kon konn sa w ap fè. Sa w ap fè lè w fin met telefòn nan nan chaj la? Ou pap janm konnen monchè. Kote w ye? Ok, ok, telefòn nan pran inèdtan pou l chaje. Inèdtan sa a, sa w t ap fè? Kon w fè panse? Ak ki sa w panse? Men ban m di w nan inèdtan l ka vakye a okipasyon l konsa tou pandan telefòn nan nan chaj la l ka pale avè w tou wi. Non men. Pa gen anyen k di w pandan telefòn nan nan chaj li pa ka pale avè w non. Ah man, man, kòman, kòman? Donk yon moun ki pran anpil kou. Sa m pa t konn sa, ou fè relasyon a distans deja? Li di w li pa fè l ankò wi. Li pa fè l ankò. E panse l te fè l deja. M te fè l deja. Men sa k te kenbe ti relasyon an. Sa k te pase? Sa k te plis fè m fè tan nan relasyon an, se, kòman m te ka di, kòman m te ka di sa la? Paske w konnen relasyon long distans pa mache san. San plimen. San picture. San ti foto? San ti foto. Wi. Sa vle di ou pa t jwenn, ou pa t konn jwenn sa yo? E pa jwenn m pa t konn jwenn li. Men ok, lè m pa, ok. Ou pa ka fè. So w te konn jwenn nude? Donk sa vle di ou menm depi w avèk on relasyon long distans fò w voye nude. Non, e sa li, li. Nude pa mache, relasyon long distans pa mache. Li pa mache san nude, epi. Sa e klè. Fè 10 an on nèg pa janm ba anyen, pa janm voye anyen. Sa vle di relasyon long distans pa mache san nude? Li pa mache san nude. Oh. Chak tan m ap wè w ap byen laj, kòmsi w pa ka di cheri, e gade mennaj ou non, fè ti vire. E sa k ba l pwoblèm lan inèdtan fanm nan di l al pran chaj la, l pa konn sa l al fè. Ok, èske w ka fè 24 è avèk yon moun, konekte ansanm, pa janm gon lè youn, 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 Gen moun ki fè l. Kòman 24 è a nou p ap dòmi, nou p ap fè anyen? Eben, fò m di l tou. Ou ka di m ou al dòmi a midi, egzanp, epi manti wi. Depi a 10 è oubyen 11 è ou te gentan dòmi deja. Pral bay lè. Se pou wè sa ou pran anpil kou. Misye pou m tou sa deja Gaby. Misye pran anpil kou. Depi relasyon ap pale misye. E sa ke m di w aprann de mwen. Ou pa aprann de mwen ou la w ap renmen nèt. Kite m, kite m. Kontinye renmen nèt tande papa. Donk e Olrich avèk Double, m te vrèman kontan genyen nou nan emisyon an. Menm si m reyalize ke ou menm ou brize anpil. Ou pa ka renmen ankò. M frape. So se Olrich k ap renmen pou ou. E pa vre Oli? E ou k ap damou. M pa renmen misye non. Men fò m aprann tou Gaby. Kòman ta m di w, fò m aprann tou. Bon se ou k ap renmen, ou ap bay tout 1000 dola. Misye konn sa l ap di a, misye nan fon sa l ap di. W ap bay tout 2000 dola. Se ou k konnen. Si w pa aprann de mwen, se ou k konnen. Nou vle di yon dènye bagay avan ke nou ale. Nou ka bay moun yo paj nou pou yo a kontinye abone avè nou, etc. Bay paj ou non. Sa m kapab di, bon, m panse kòmsi entèvyou n fè a la, show n fè a la, gen moun kòmsi k ap wè. Donk, li gen rezon, gen moun k ap wè m gen rezon, gen moun k ap wè sa Gaby di a, sa Gaby di a, li pa kòmsi, kòm m te ka di, gen anpil fanm ki pral, ki pral, paske gen anpil bagay ou di la Gaby, gen anpil fanm ki ap dakò avè w, m konn sa, sa e klè. E m kontan, m kontan, m kontan m fè show a, nou pale, nou elabore sou kèk pwen, sou kèk sijè, m renmen sa, m kontan. E m panse. M panse m di tout sa m te gen pou m di konsènan sa. Kòm ou di, kòm m te di w sa deja, m pa vrèman gen eksperyans nan domèn. Wi, nou wè sa, se yon timoun ou yo vyèj. M pa vrèman gen eksperyans. Donk, m la toujou. Donk, medam, nou mèt fè sa n vle avè m, m la toujou. E m anvi aprann e m gen enèji pou m aprann toujou. Enben, aprann nan pa konsa w pa twò aprann non. Yo pile w avan vlip wi. Non, m di m la deja. M di m la deja. Enben, y ap pilonnen l, y ap pilonnen l, y ap chifonnen l anvan l vin aprann nou wi. Ah, enben bon, pa ou. Bon, sa m ka di bebe, e, m p ap ba w manti, e, m vin nan show a, m trè alèz, ou mete m alèz, ou pa kwense nou. Ou pa, ou, epi, Gaby Show pa la pou l kwense pèsonn non. Epi tou, ou pa ta kapab tou. Sa vle di. Paske ou pa ta kapab, kòman w ap fè kwense nou la? Ou pa t kapab, non, ou pa t kapab. Mwen renmen sa epi tou, e, So kontinye fè show an. Paske menm se yon show m ap gad lontan papa. Kounya m nan show a. Prèt. Antouka, m vle di mèsi paske nou te asepte vin nan emisyon an e m ap di mèsi a pa Paola. Se Paola ki te ban m nimewo nou pou m te ka pale avèk nou. Se Paola actually ki te ede m chèche envite pou emisyon Sendomeng yo. E m ap di mèsi a Mamoula ki t ap ede m fè set-up, l ap ranje figi m. E konsa misye menm wi. Lontan, depi w wè m p ap vin Sendomeng pou se pa Mamoula k vin chèche m, soti avè m, mennen m tout kote. Kounye a l twò atis sou mwen. Bat bravo pou sa! Bat bravo pou sa! Sou mwen, Sendomeng menm wè m pa wè. Wè! Epi tou, sa k fè w ka fè. Kounye a, Sendomeng menm wè m pa wè nan Sendomeng menm. Donk. Eskize, men youn nan pwoblèm gen a Pamoula. Li fin panse l dominiken. Li pa dominiken li ye? Dominiken, wè, wè. L ap salye moun, ¿Cómo está? ¿Cómo está? Ay, ¿cómo está? ¿Cómo está? ¿Cómo está? Necesito. E mwen vle di mèsi avèk Flora Hair. Se Flora Hair ki fè cheve m nan Sendomeng depi ou bezwen fè cheve w nan Sendomeng, Flora Hair, ou mèt ekri Flora Hair Extension, w ap jwenn adrès, nimewo telefòn sou tout kote sou rezo sosyo. Dakò tout moun? Mèsi, babay e a la semèn pwochèn.